Prezans mwen la, jan m te deja di l, depi nan moman ke n t ap enstale nan pòs lan, nou la pou n fè respekte oubyen misyon ladwàn. Ogmante resèt leta, konbat kontrebann e anpeche pwodui pwoyibe antre sou tèritwa a. E se 3 grand misyon ke ladwàn genyen. 3 grand misyon sa yo, nou prè pou n asime responsabilite nou pou ke misyon sa ke leta li bay ladwàn, li rive akonpli. Mentnan, li revyen avèk responsab lòt òganism anndan leta yo, tout ògàn anndan leta yo, pou yo asime responsabilite yo. Paske jodi a nou ap viv nan yon sitiyasyon ekstrèmman difisil. E pou flewo sa a, pou nou rive kòlmate l, fotil byen ke chak enstans, chak ògàn anndan leta a, yo asime responsabilite yo. Nou menm onivo ladwàn, nou pran desizyon pou n asime responsabilite nou. E n ap asime responsabilite nou nan tout entegralite l. Maître Edouard te enfòme m yè aprèmidi ke o moman d'une vérification yo t ap opere nan yon kontenè nan dwàn nan, yo te dekouvri prezans kèlke zam e minisyon. E ke, vu qu'il se faisait tard, yo te an prensip refème kontenè a e ke jodi a nou kontinye avè l. Mentnan, m fè m akonpaye de yon inite de BLTS ki toujou prezan nan dwàn nan tou. E puisque la police c'est le bras armé de la justice, yo te akonpaye m pou cette opération de vérification e ki te suivi de opération de saisie. E ke nan yon kontenè, nous avons découvert presque une vingtaine d'armes automatiques, dont yon arme 12 epi 4 armes de poing, avec plus de 100 000, excusez-moi, 120 cartouches, et nous découvrons plus d'une vingtaine, 20 000 cartouches, et nous découvrons plus d'une centaine de chargeurs de plusieurs calibres. Donc, ce n'est qu'un inventaire partiel, et demain matin ou après-demain, en temps et lieu, n ap gen pou nou retounen isi a, pou nou ka kontinye operasyon. Donk, mentnan, nou sele minisyon sa yo e nou remèt yo a la polis nasyonal kòm sa. Nou pa gen anyen pou nou kache, paske sitiyasyon de trafik ilisit dam e de minisyon nan peyi a, li fè tan de moun soufri, li fè peyi a enstab, li fè peyi a pa kapab rantre resèt kòm sa dwa, li fè timoun pa ka al lekòl, li fè anplwaye de tout, de moun de tout pwofesyon pa kapab evolye nan chan daktivite yo, e donk li lè li tan pou nou te fè represyon sa jodi a, e ke kontenè a te destine, li gon destinatè, se legliz episkopal Dayiti, e moun ki responsab pou te vin resevwa e kontenè a, se madam Gina J. L. Rolls. Donk, e nou genyen dòt moun ankò ki konsène pa kesyon sa, e n ap pouswiv yo avèk la dènyè rigè de la lwa. Èske nou gen yon reprezantan legliz lan ki rive vin gade, e vin gade oubyen vin fè konsta? Pa ditou. E madam Gina, se kiyès li ye? Madam Gina se yon moun ki ta an prensip, selon sa nou wè la a, nan manifès la, ki ta reprezante, ki se yon bwokè, ki reprezante nòmalman legliz la. E ki konn abitye dedwane pou legliz la tou. Èske pa gen okenn otorite nan legliz la ki kontakte nou sou sa? Non, non, okenn otorite jiska prezan. Ce n'est que à travers les réseaux sociaux nou wè gen yon nòt de dénonciation yo fè. Bon, maintenant, on va voir qu'est-ce qui va se passer. Kontenè an tou nou gen pou nou fè, pou nou fouye, pou nou gad kisa yo gen ladan yo. E w ap konn sa demen maten, lòske n ap genyen pou nou finalize envantè la. Jodi a nou fouye yon sèl oubyen de? Wi, yon sèl kontenè. Dakò? Donk c'est le moins que je puisse dire pour le présent moment. Represyon n ap fè kont trafik ilisit dam e de minisyon, se yon represyon n ap fè envers et contre tous. Kèlkeswa koulè po w, kèlkeswa apatенans politik ou, kèlkeswa ran sosyal ou, kèlkeswa klas sosyal ou ta apateni, ebyen depi ou enplike nan trafik ilisit dam e de minisyon nan peyi a, notamman nan jiridiksyon pa m lan, e de konsè avèk direktè dwàn nan, Maître Edouard, ebyen n ap pouswiv ou avèk la dènyè rigè. Ou bezwen bon enfo? Pasyon Enfo Plis p ap fè w defo. Politik, kilti, sosyal, entèvyou, e menm divètisman, tout nan Pasyon Enfo Plis.